Ayiti, kowonaviris, Ayiti, ensekirite. Medam, mesye, jodi a egzakteman, yo pran prezidan Aristide, yo mennen l nan peyi Kiba aprè li te fin teste pozitif. Ebyen, prezidan repiblik la, pou koulye a, li twouve li nan peyi Kiba, kote li ap resevwa swen kont kowonaviris lan. Nou konnen René Sylvestre ki se prezidan kou de kasasyon an, e nan jou ki sot pase yo la, li sot desede pa maladi ki rele kovid 19 la oubyen kowonaviris. Ebyen, René Sylvestre li fè babay pou peyi san chapo. Prezidan Aristide li menm, li twouve li nan peyi Kiba, li ap resevwa swen kont viris lan. Antouka, nou swete prezidan repiblik la bon retablisman, paske prezidan an twouve li nan yon sitiyasyon ki vrèman kritik, paske prezidan an teste pozitif. Selon syantis yo nan peyi Dayiti, yo fè konnen genyen plis gason ki jwenn maladi a ke fanm, ke medam yo. Ebyen, nou kapab wè, lè yo ale vizite sant kowonaviris lan nan peyi Dayiti, yo jwenn plis gason ki enfekte avèk viris lan. Ebyen, nou mande pou mesye yo kapab fè plis prekosyon, pran plis prekosyon, mete mas, lave men, mete alkòl, lave men yo avèk alkòl, toujou pote mas nan figi yo. Si yo pa bezwen lari a, pa sòti, paske lari a vrèman pyeje. Ebyen, nou swete prezidan repiblik la bon retablisman. Yon lòt bò, nan peyi Dayiti, ebyen, nou konnen bandi kraze komisarya Pòtay Sen Jozèf la. Nou kapab konstate komisarya kraze plat, nou pa konn si te bakolodè, epi yo mete dife nan plizyè machin polis ki nan lakou a. Ebyen, komisarya sa pa sou kontwòl lapolis, malgre li fin kraze plat, li sou kontwòl bandi, yo mete dife ladan li, epi yo mete dife ladan li, epi yo boule machin yo. Fòk mwen di w, se yon sitiyasyon ki vrèman kritik nan peyi Dayiti, kote yo estime Ayiti se katriyèm peyi ki gen plis vyolans nan mond lan. Ebyen, nou pa konnen ki kote sa prale, chèf polis la kwaze men li, prezidan repiblik la li menm, li pa fè anyen nan dosye sa a, bandi fin anvayi kapital la, nou kapab wè Babekyou li menm ki avèk ekip li k ap rele revolisyon an kòmanse, prepare zam nou, revolisyon an kòmanse, prepare zam nou, e nèg yo gen de zam trè trè lou, zam de gè nan men yo, nan lari Pòtoprens, y ap di revolisyon an kòmanse, prepare zam yo. Ebyen, Babekyou akize sektè prive a kòmkwa se sektè prive a ki mete zam nan men yo, se sektè prive yo ki lakòz yo nan povrete. Selon Babekyou, li fè konnen zam ki nan men nou an, se pa kont popilasyon an, men se kont moun ki mete nou nan povrete a. Selon Babekyou, li akize sektè prive a ansanm avèk pouvwa an plas la, plis opozisyon an, kòmkwa ki pa nan enterè peyi a, se nan enterè pòch yo ke yo ye. Antouka, Babekyou ki se Jim Cherizier, li menm se yon ansyen polisye, li konvèti tèt li an chèf de gang nan moman kote n ap pale la, lapolis gen manda darè pou arete Babekyou, ebyen Babekyou pa janm sispann sikile nan kapital ayisyèn nan, e paske li pa cho, li pa frèt, li alèz pou l banbile nan peyi a, pèsòn moun pa ka mande l sa l pot pou vann, paske nou konnen Babekyou s on gwo bandi, s on bandi ki fè anpil pale de li sou entènèt la. Yon lòt bò, bandi nan Pòtoprens, bandi Gran Ravin, Vilaj de Dye ansanm avèk Ti Bra pa janm sispann goumen antre yo. Plizyè sòlda tonbe nan mitan yo, keseswa bò kote mesye Gran Ravin yo, keseswa bò kote mesye Ti Bra yo. Jiska mentnan, moun ki kite kay yo poko janm gen chans retounen lakay yo akoz de bandi ki pa janm sispann simen latwoublay, boule kay, tire inosan. Ebyen bandi yo pa janm sispann, nou menm mande ki kote yo jwenn minisyon pou yo ap batay jis jounen jodi an toujou, paske batay la gen plizyè semèn, moun yo gen plizyè semèn depi yo kite kay yo, ebyen yo pa ka tounen lakay yo akoz de bandi ame k ap goumen antre yo pou zòn. popilasyon an ap viktim, ebyen pèsòn moun pa di yon mo, keseswa polis nasyonal, keseswa otorite nan peyi Dayiti. Medam, mesye, nou diw mèsi dèske w te pran tan w pou te tande nouvèl sa a e sou chanèl sa a. N ap mande w tanpri toujou ankouraje nou, ankouraje nou, abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante sou videyo nou yo, bay nou yon like. Si w poko abòne, al abòne avèk chanèl la, abòne, lè w fin abòne, peze ti klòch lan pou w kapab jwenn notifikasyon nou yo chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sila. N ap mande w tanpri e toujou lave men w avèk savon, pase alkòl pou dezenfekte men w, pote mas nan lari an, si pote mas nan lari an, e pote mas nan lari an, si toutfwa ou pa bezwen pa sòti, antouka se sa, e se sa, e nan moman kote n ap pale a, bagay la vrèman difisil nan peyi Dayiti, paske kowona a li p ap nan jwèt, e nou nan peyi ki pa genyen sante, tanpri toujou pote mas, n ap di w mèsi babay yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sila.